Cheri, fè pa m, cheri, fè pa m. M pran mitan, cheri, m pran mitan. Cheri, fè pa m. Ap gen yon lè k ap rive, ou p ap ka distenge ni fi, ni gason. Paske, fi pral anvi met manchèt nan fouk yo pou yo fè lòt jèn fi parèy yo mechanste. Gason tou, sa papa m te ba yo a, yo p ap vle itilize l ankò. Yo pral chache yon gwo tou zenzenga, yon gwo tou, sa yo rele tou ozanfan an, met nan dèyè yo pou y ap ba lòt jèn gason, fè yo fè mechanste. Men lè jou sa va rive, konnen mwen pa lwen pou mwen rive. Lapè avè n. Lapè avè w tou, mèt. Byennere nou menm ki kwè nan travay sa, swiv mwen. Mèt, mèt. Kisa ou gen, Kèkè? Depi lè w ap vini anwo a, mwen tande w ap pale yon pakèt bagay. Men mèt, poukisa ou pa ka epanye nou de tout vye tenten sa yo k ap pase nan peyi Galile a? Kounye a se koze gason a gason li ye mèt. Kounye a bagay ti kolòn sa a vini plante tout zen ki te sou rezo a mèt. Lapè avè n. Lapè avè w tou mèt. Konbyen nan nou ki kwè zen ti kolòn sa ka antre tout zen gen nan peyi a? Mèt, mwen menm mwen kwè mèt, paske zen an son gwo zen li ye. Ban m ban nou yon verite. Nan jou k ap vini yo la, se pa sèl zen ti kolòn nan ki gen pou l pran lari. Gen yon dal zen tou ki gen pou l pran lari. Byennere nou menm ki kwè nan pawòl sa. Demen si Dye vle, se pa ti kolòn l ap ye ankò. Men se pito pa baki a gen pou l pran lari. Men se pito pa foto m wè k ap pran pòz ji gason l lan gen pou l pran lari. Byennere nou menm ki kwè nan pawòl sa. Ban m di nou yon pawòl ankò. Anpil nan nou ki la, n ap pran pòz ji gason nou. Se lè videyo nou lage, y ap konnen nou te nan manche fèy, nou te nan mouda manba. Mèt, kòman ou ka idantifye sa mèt? Kòman nou ka konnen yon nèg ki ti kolòn la mèt? Men sa w pral fè. Pou yo te idantifye Brezil se ti kolòn li te ye, yo te mete l anfas Ajantin. Sa nou wè l t ap fè? Li kòmanse ranmase gòl. Li pran premye, li pran dezyèm, li pran twazyèm. Gad kòman l ap kriye. Anh, anh, m pa kapab ankò papa, m pa kapab. Sa lèd anpil pou yon gason ap rele gason papi. Tout imaj 609 ou cha! Byennere nou menm ki kwè nan pawòl sa. Brezil idantifye tèt li devan Ajantin. Li ranmase twòp gòl. Li tou moutre ke se li menm ki ti kolòn ayisyen an. Byennere nou menm ki kwè nan pawòl sa. Kisa ou gen Kèkè? Ou nan koze ti kolòn, ou antre nan Brezil mèt. Poukisa w fè sa mèt? E w konnen fanatik yo p ap dakò avè w. Kite mele m yo pa dakò avè m. Sa ki pa dakò avè m yo, s on dal ti kolòn yo ye. Atansyon, pa bliye m di, Fantom, videyo pa l la gen pou l pran lari. Izolan, videyo pa l la gen pou l pran lari. Tout moun k ap gade videyo sa, on dal ti kolòn anba chal nou ye. Byennere nou menm ki kwè nan pawòl sa. Mèt, mèt, yon bagay mwen ta renmen ki ta pou genyen nan peyi Galile sa, osinon nan tout mond lan mèt. Kisa l ye, Kèkè? Mwen ta renmen pou Barcelona Real jwe chak samdi mèt. Brezil avèk Ajantin jwe chak dimanch. Lè konsa, nou t ap ka idantifye kiyès ki ti kolòn ak kiyès ki pa ti kolòn. Se sa menm mèt. E de chantè pale.